Poukisa e kanaval nou bay moun? Hein? E pandan n ap konnen tout bandi gen bagay nan men yo la. Se pèp la la ki nan grangou. Se pèp la la ki pral danse nan grangou. Se pèp la la ki pral pran kout chou boutèy, kout kout kouto nan men vakabon. Men bandi yo gentan kling la cheri. Bandi yo gentan chita. Paske tout bandi gen bagay nan men yo. Yo pa tap fè erè sa. Yo pa tap fè erè sa. Se a pèp yo pa mache men yo mache a bandi. Alò se. Site yo pou moun yo ka achte l non pri abòdab. Poukisa nou pa fè sa nan 3 jou kanaval? Bay moun kanaval la m pral di nou on bagay. Nou gen madam Tonton la ki nan tèt CAS la hein ki se benefisyè ki se avèg, kokobe, je pete nan ane 2022 a li fè pewòl yon sèl fwa. On sèl fwa pou ane 2023 li poko janm fè pewòl. Nou pa wè sa tou? Nou pa wè minis planifikasyon an ki se Ricard Pierre ki t al kraze anndan palman an, ki te fè tout bagay li anndan palman an pou jiskisi l pa ka bay yon rezilta, pou jiskisi ou pa konn sa l ap planifye nan peyi a? Kisa Ricard Pierre ap planifye? Nou pa wè sa yo tou? Èske nou pa wè sa yo tou? Pa gon kesyon de kanaval, se yon kesyon de grangou k genyen, se yon kesyon de pitit moun pral lekòl anba bal, se yon kesyon de pitit pèp la pa ka al lekòl, se bal k ap tire, li pa ka peye lekòl li. Men nou mechan anpil. Poukisa se tout bagay pou ki redwi pèp la nan mikwòb? Tout bagay. Kanaval sa la, se kout wòch moun pral pran la, kout tchou boutèy. Nou eseye konprann. Men nou pa ka fè kanaval, pa fè kanaval. Kanaval sa pa bon pou pèp la. Pèp la grangou. E grangou n grangou. Pitit nou bezwen al lekòl. Se yon fènwa k genyen, blakawout. Alò nou pral wè, nou wè 3 jou kanaval la la, n ap fè 3 jou n ap bay kouran. Bann mechan! Kòman nou fè mechan konsa anndan yon peyi? Fòk nou pran konsyans! Fòk nou pran konsyans! Nou wè pa gen kanaval la, pa ka gen kanaval, pa vin fòse fè kanaval, vin fè moun pè la nan sou Channmas. Nou pran, nou fè tout, tout sa pou nou fè. Men ann serye! Alò, orè kanaval ane sa, se 10 è pou 6 è di swa. E ou pa panse se teni yo teni kont de ensekirite a oubyen pwoblèm edh lan ki koz yo fè l nan yo chanje orè? Bon, n ap wè, n ap wè. Yo di y ap fè l a 10 è di maten pou koz sekirite. Nou menm n ap wè èske kanaval la ap fèt a 10 è di maten vre. Pou wè si a 10 è di maten an si e pa manifestasyon l ye. Men tout preparasyon deja fin fèt la, Guerline. Ou pale de manifestasyon, sa sa vle di? Bon, a 10 è di maten an, kèlkeswa jan l ye a, pèp la e grangou l grangou. Pèp la pa ka vin nan kanaval. A 10 è di maten, pa gen kanaval. A 10 è solèy cho. Men frè, fè sa nou ka fè. Poukisa nou pa regle pwen ki pi nesesè yo anndan peyi a? Pwen k ap domine pèp ayisyen an, poukisa nou pa pran yo? Retire yo nan tiwa. Retire dosye sa yo nan tiwa. Pèp la e grangou l grangou. Nou grangou. Ou pa wè kòman pèp la ap kraze kò l la tankou pak sadin pou al kouri pou al kay Joe Biden. Pandansetan nou nan peyi nou. Ann serye mesye. E nou ki di n al lekòl la? Ò leta la pou l reskonsab tout kriminalite pou jiskisi pa gen anyen k ka fèt. Men nou sanble yon pakèt bann ansanble vid mesye. Nou pa kab jere yon peyi konsa. Yon peyi pap ka rete kraze konsa nan afè kanaval. Pa gen kanaval la. E grangou k genyen. Grangou k genyen. Daprè ou, kisa ki ta fè leta li menm li enterese avèk kanaval la konsa? Paske se la l jwenn lajan l. Se la li leve kapital lajan l, li leve kapital kòb li. Lè l fin leve kòb li konsa kounye a la l ap vin ba w bagay djòl bòkyè sa yo. Pandansetan spageti ap moute, ti mamit diri ap moute, pa gen kouran. Timoun ap kouri anba bal, anba katouch. Men ou wè ou ka fè kanaval. Hein? Poukisa nou pa di konsa pwodwi nesesite yo, pwodwi nesesite yo k ap moute byen chè a? Poukisa nou pa pran kòb sa yo, n achte pwodwi sa yo pou pèp la ka achte l nan yon pri abòdab? Poukisa nou pa fè sa? Poukisa nou pa pran moun yo al plante nan mòn? 3 jou a, li gen lòt bagay li ka fè. Fòk nou pwodiktif mesye. Fòk nou jere bagay yo yon lòt fason. Bagay yo p ap ka rete konsa. Non bagay yo p ap ka rete konsa. Alò nan moman ke w ap di li pa posib pou ta gen kanaval, alò mwens ke yon jou, nou tande anpil detonasyon kout bal a kèlke mèt Chandmas la. Kisa w konprann? Kòman? Nou tande detonasyon kout bal a kèlke mèt, kanaval la pral dewoule nan mwens ke yon jou nan perimèt Chandmas la. Yo gentan jere mesye yo wi. Menm kou wè kout bal kap fèt la mesye e fete yap fete wi. Yo pa konn sa yap fè a. Yo gentan jere tout bandi monchè. Tout bandi gentan gen bagay pa yo nan men yo. ka gen ti kout bal ki pete la, men 3 jou kanaval la rete kwè tout bandi gen bagay nan men yo. Yo se pou y achte pwodui ki pi nesesi, pwodui nesesite yo, pou pèp la ka achte l nan yon pri abòdab. Kòb sa, al jwenn avèk Kiko vòlè parèy yo a, al jwenn avèk Bon Gou ki se vòlè parèy yo a pou y achte manje sa yo, pou pèp la ka achte l nan yon pri abòdab. Paske spageti a e 30 dola l vann, ti mamit diri a vann 200 goud, manyè desann bagay sa yo pou 3 jou gra a. Wi. Èske sa vle di aprè kanaval sa a nou atann avèk yon konsekans nefas nan peyi a? Kisa k pral genyen? Kout kouto k pral genyen. Moun pral bay moun kout chouboutèy. E konsekans lan wi. Aprè sa tout moun al lakay ou al dòmi epi grangou a nan mouda w menm jan ankò. Pa gen anyen y ap regle la non. Kisa yo pral regle? Kounye a Ariel Henry pral regle yon bagay? Milan Maniga pral regle yon bagay? Sa yo pral regle? An Milan Maniga avèk yon badin nan men l k ap tranble? Milan ka regle yon bagay la? Kisa Milan pral regle la? Sou pretèks li te nan li t al lekòl? Sa gen yon bagay afè lekòl la k ap jere anndan peyi a la? Pa gen bagay lekòl k ap ret jere anndan peyi a la non paske si te gen yon bagay lekòl, si te gen moun ki t al lekòl, si te gen nèg de valè, nèg de konsyans, nèg ki chita sou lalwa moral, sou valè moral, non peyi a pa t ap konsa. Ou pa gen yon mesaj espesyal ou t ap voye bay majistra komin nan? Majistra e depoze yo depoze l la. Yo tout, tout se restavèk yo ye. Tout se restavèk. Depoze yo depoze tout moun la. Pa gen moun ki mèt tèt yo la. Ou kwè sa vle di ou pa gen anyen ou ka voye di yo. Kisa ou pral di yon restavèk? Majistra te la depi sou Jovenel. Li te la depi sou Jovenel. Pou kounya la, nou kapab konte valè kanaval li deja òganize e ki petèt pote rezilta. Ki travay ou wè majistra a gon travay? Nou pale de kanaval ke li te deja reyalize nan divès komin, prensipalman Pòtoprens. E kisa w atann pou 2023 la? Majistra a te fè kanaval, majistra a te gon bagay li regle. Majistra sa pa regle anyen non. Majistra sa pa regle anyen, paske se fatra. Tout peyi a nèt se fatra k genyen. Majistra son moun yo depoze. Majistra son moun yo depoze la, majistra son restavèk. E se si se yo tout ki restavèk. Paske si yo pat restavèk, yo tap mete peyi a sou ray devlopman. Se kominote entènasyonal la k mete yo, paske se kominote entènasyonal la ki mèt peyi a. Se yo k mete yo la. On pakèt restavèk vin konble on peyi, pa ka jwenn on solisyon anndan on peyi, on peyi pa ka sou ray devlopman l. Hein? Alò premye minis lan se minis lakilti osi, ou gon mesaj pou li? Bon minis lakilti a ki mesaj ou pral gen pou li? Bon ki mesaj ou pral gen pou yon minis lakilti? Bon minis lakilti a pap veye mizik. Gon adan de mizik la kap anmèyade zòrèy timoun, kap di yon ekip betiz. Bon misye minis lagrikilti a la l pa wè bagay sa yo. Minis kilti. Minis kilti a wi eskize wi. Minis kilti a l pa wè bagay sa yo. Minis kilti a li menm bon lè w gade w wè la bon yo di plas dèzatis. Pa gen anyen pou w wè la. Avèk ki revwa avèk plas dèzatis paske pa gen okenn ansyen atis ou wè la okenn moniman ansyen atis ou wè la se yon bagay kakofoni k ap fèt la se pil bri ta sipoze gen yon sèl DJ pou tout moun nèt men sa se yon kakofoni k gen la pa gen anyen k serye la kounye a la minis lakilti la li gen yon bagay l ap regle sa minis la ap regle minis la pa gen anyen l ap regle non premye janvye ou pa wè sa minis lan te ba ou. Minis yo pa gen anyen k serye yo tout pa gen anyen k serye e yo tout wi yo tout yo pa gen anyen k serye yap regle se restavèg yo ye se depoze yo depoze yo nan peyi yo pa gen anyen k serye yap regle men kou yo rive nan lòt peyi moun yo wè tout sa ki bon yo bon etidye yon pakèt bagay m pa konnen si se pou kenbe nan tèt ou si w dwe konnen men yo menm yo pa egzèse l. Alò kidonk Guerline, jan ke ou sot di l lan, demen si Dye vle pa ka gen kanaval se manifestasyon. Manifestasyon monchè moun grangou. Moun grangou wi. Wap nan lari a demen? Kòman w fè m pa nan lari a? Moun grangou! E grangou moun grangou gade sa Rosemila avèk tout Ariel Henry fè. Yo ban nou yon mayo bonjou 2023. Anojou ane asenisman an pa ka pa ka bay kòb kòb sa pa ka bay. Kòb sa pa ka bay kòb asenisman an. Mayo bonjou 2023 nou te mete deyò a, nou te fè pèp la al manje mezi se le fatra ki nan lari a bale, bale, bale. Eske kòb sa bay? Pou jiskisi kòb sa nan bounda Rosemila a tout Ariel Henry. Alò gen lòt vil o nivo komin Pòtoprens ki deja jwenn kòb la wi, eske se pa mal yo mal? Manti! Paske yo te di se Digicel. Yo te di nou se Digicel k ap bay kòb la. Se menm vòlè parèy yo ankò. Digicel ki ap bay kòb la. Epi manti! 9000 goud yo di ke Digicel ap bay. Men pou jiskesi. Men kanaval ap antre la. Pèp la pa ka touche kòb sa. Epi n ap fè kanaval, pa vre? E pèp ki te manje fatra a?